Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa nan moman sa. Jodi a, nou pase nan lakou konsyans pou nou fè yon ti videyo tou kout, kòm dabitid. E kòm nou wè, nou kanpe devan yon pon, paske pon an tou gen pou l wè avèk sijè ke nou pral pale jodi a. Nou pa konn si nou remake sa, men nan lakou konsyans, nou remake sa, n ap viv nan yon sosyete kote tout moun ap swiv lafoul. Se kòmsi tout moun ap viv, tout moun ap fè sa yo wè moun fè, epi san yo pa poze tèt yo kesyon poukisa yo fè l, nan ki rezon ke yo fè sa yo fè an. M pa konnen si nou remake sa. Nan moman sa gen anpil moun k ap viv, y ap viv hors de réalité yo. Y ap viv on vi de on illusion. Y ap viv on vi ke jis paske yo wè tout moun ap fè, yo ap fè, yo antre nan konpetisyon, y ap fè tout sakrifis ki gen san yo pa janm mande tèt yo, èske vrèman se sa m te vle, èske se sa se nati mwen, kisa sa genyen pou avantaj mwen, oubyen m ap fè l paske jis sosyete a mete l konsa, se konsa m wè l m ap fè l. Èske nou janm poze tèt nou kesyon? Paske si nou gade konpòteman nou, aksyon nou, si nou gade, kòm m te ka di, anpil kòmsi plan, jan nou planifye bagay yo, anpil nan yo hors de réalité nou. Anpil nan yo, kòman m te ka di sa, pa an akò vrèman avèk konsyans nou. Alò poze tèt nou kesyon, poukisa nou fè yo? Poukisa gen de bagay nou fè? Poukisa? Èske se paske nou wè? Èske paske se pressure, kòman m te ka di sa? Paske tèlman gen on pouse, èske kòmsi nou santi kòmsi li nesesè pou nou nan konpetisyon, li nesesè si nou pa fè l, se paske, non, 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 li pa ta sipoze konsa. Nou ta sipoze ka viv on vi ki an akò avèk reyalite nou. Nou pa ka viv paske nou wè moun fè, nou pa ka viv paske, jis paske se sa nou wè e toudenkou nou vle wè l, nou vle fè l tou. Non, li pa ta sipoze konsa. Si nou byen gade, nou gon sosyete, mwen m rele l on sosyete televizyon. Si w vle gade konpòteman sosyete an, retounen an aryè, fè on ti rechèch pou wè, fè on ti dokimantè pou wè, avèk, kòman m te ka di sa, nan endistri Hollywood, w ap wè tout patent, tout konpòteman, tout sa n ap fè yo, yo kòmanse on kote. Kounye a, poze tèt ou on kesyon. Èske se pou san rezon ke yo te fè l konsa? Èske se pa paske yo te gen yon plan byen detèmine pou yo jwe nan tèt nou, pou yo ban nou yon ilizyon tout moun t ap reve, men an reyalite ki pa vrè? Antouka, mwen pa konn pou nou, men se sa nou remake nan lakou konsyans. Alò, si ou menm w ap viv yon vi ki an akò avèk reyalite w, bravo e kenbe la. E m vle ban nou yon ti konsèy, se pa paske nou wè moun ap fè, nou fè tou pou n santi kòmsi nou akonpli yon bagay. Se pa vre. Mande tèt ou yon kesyon, èske vi m ap viv lan, se sa m vle viv oubyen m ap fè l paske m wè moun ap fè? Se la. Alò, lè w fin poze kesyon an, kounye a menm w a deside si gon chanjman ki pou fèt. Nou konseye w fòtman. Vi on viv paske se sa w vle viv, se konsa w chwazi l, men pa paske sosyete a fè l, w ap fè l tou. Ou vin tounen yon vivi, ou vin tounen yon joujou, ou vin tounen, ou pa ka panse pou tèt ou. Anpil fwa nou fè tèt nou mal, nou p ap viv vrèman. Panse a sa paske li trè enpòtan. Ankò yon lòt fwa, se te nou menm nan Lakou Konsyans, jan n te di an, onè respè, paske se sa sèlman ke nou merite.